bonswa, bonjou. Se sou nou de lè w ap gade videyo an. Non pa mwen se Nashka. So, jodi a m vini avèk yon videyo. Sa se premye videyo mwen pou montre nou kòman nou ka fè remèd natirèl pou vant nou si nou pa ka twalèt byen. Li bon pou plizyè maladi. So, mwen genyen sa ki se piman dous, sa se jenjanm, sa se sitwon mi, e sa se konkonm. So, si w ta anvi gen yon bèl ti vant piti, ou pa bezwen fè lòt bagay, pa bezwen fè tèt cho. W ap just gen tout sa yo, tout sa yo, epi si w pa gen blender lakay ou, ou pa bezwen fè tèt cho. Si w ap viv nan Ayiti osinon lòt kote, ou pa gen blender, ou ka gen ti grajè w, that's fine. Ou graje sa yo, ou fin graje piman dous lan, ou graje cucumber an, konkonm nan, epi ou graje jenjanm lan, epi sa ou pa bezwen graje li paske se koupe w ap koupe li pou ajoute li lè fini, lè tout bagay fini pou ajoute li. So, m pral montre nou kòman m fè tout bagay, epi nou kapab fè li byen. Lè mwen fini, mwen kitan fini fè tout bagay, sa poko ap ale nan li, se lè li fini, m ap ajoute sa. So, nou pral wè kòman m ap ajoute li, m ap montre nou kòman m ap ajoute li. An nou al gade kòman m pral fè rès bagay yo, paske m pral blende sa kounye a. So, sa se li, mwen fin mete li nan blender an. Mwen mete dlo nan li, ou pa bezwen mete anpil anpil dlo. Ni tou ou pa bezwen mete dlo glase, oubyen dlo frèt frèt, osinon dlo cho. So, ou ka mete dlo an, an nòmal dlo, li pa twò cho, li pa twò frèt. So, yeah, se konsa m pral blende li kounye a. So, an nou swiv ansanm avèk mwen. Li still pa ko bon paske li still genyen mach nan li. Paske se koule mwen pral koule li, mwen pral jete mach yo, sa fè m kite l fè plis blende. Se sou selon kalite jan li ye an. Si li poko bon bon bon, w ap still kite li, w ap still kite li blende. Se sa fè m pa ka di nou konbyen kantite minit mwen ba li. So, an nou gade ansanm avèk mwen. Mwen panse li bon kounya, kounya mwen pral koule li pou m ka mete li nan vè epi m pral montre nou rezilta kòman pou nou bwè l. Mwen pral ajoute sitwon mi an ladan li pou mwen pral montre nou kòman sa ye. Mwen panse li bon kounya, kounya mwen pral koule li pou m ka mete li nan vè epi m pral sitwon mi an ladan li pou mwen pral montre nou kòman sa ye. Sitwon mi an, sa se konsa li sanble lè li fin. Kounya m pral ajoute sitwon mi an ladan li. Kounya nou pral wè m ap lave sitwon mi an. Lè mwen fin lave sitwon mi an, m ap pral koupe li. So, mwen fin koupe sitwon mi an, se bòl pou kapab pran dlo an, men mwen menm pou pi fasil, mwen te just vle koupe li konsa pou mwen te kapab vide li nan, mete li ladan lè li fini. Ok, se konsa li look lè li fini, lè li fin gen tout bagay, lè li fin blende, tout bagay prè. Kounye a la m pral bwè li. So, yon lòt bagay m ta anvi di nou, li pa bezwen sik, li pa bezwen sèl, li pa bezwen siwo, tankou siwo kann, siwo myèl, nou pa bezwen mete bagay sa yo nan li, paske li gen bon gou konsa, nou pa bezwen mete tout tchanpan sa yo ladan l. So, nou ka bwè li konsa, jan li ye an, jan li soti an. Epi se sa k ap ban nou pi bon rezilta a tou. Si nou gen frijidè lakay nou, nou ka mete li nan frijidè, rezève li. Li ka fè semèn, 2 semèn. Epi apre sa, lè nou wè l kòmanse, like, pa bon, nou ka jete li epi nou refè. Epi, yon lòt bagay, ou ka bwè li chak 3 fwa nan yon semèn, ok? Paske ou konnen li genyen sitwon, nou konnen sitwon, twòp sitwon pa tèlman, twòp sitwon pa tèlman bon pou kò an. So, se sa k fè m di nou ka bwè li chak 3 fwa nan yon semèn. Mèsi. So, mwen fin bwè li, li gen yon bon gou. E nou dwe fè menm jan avè m, bwè tout. So, m te kontan fè videyo sa ansanm avèk nou pou m te ka esplike nou kòman pou nou te fè remèd natirèl sa. So, nou ap wè nan yon lòt videyo. Bye guys! Pa bliye like, comment.